Jodi a nou deside vin avèk yon lòt videyo pou nou kapab finalize pakou de Brezil oubyen Chili jiska Etazini an. M panse ke videyo sa li vrèman enpòtan pou ta gade l jiska lafen e ou menm ki te gade 2 premye videyo. Ou menm ki pat gade 2 premye nou te lage yo, al gade yo pou kapab gen ide a de A a Z. Paske anviwon konbyen kòb wap bezwen pou fè pakou sa. Paske nou reyalize nan dènye jou sa yo, anpil konpatriyòt ayisyen nou rèv yo se rantre nan peyi Meksik nan lide yon jou pou yo kapab pèse mistè lan ki se antre nan peyi Etazini. Donk, li vrèman enpòtan pou gade videyo sa a e pou kapab gen yon ide de konbyen lajan anviwon ke wap gen bezwen. La pakou sa a l ap soti de Panama jiska Meksik. M panse li vrèman enpòtan pou w kapab gade videyo sa a e tande l avèk swen. E konsa ou menm w ap wè èske w an mezi pou w pran wout lan oubyen èske w pa an mezi. Gen anpil moun k ap pran wout lan se pa motivasyon pa yo men se paske zanmi yo ap pran yo oblije di y ap pran tou malgre yo pa gen lajan oubyen yo pa gen moun ki pou bakòp yo. Fèt atansyon pou nou pa bloke nan wout paske lè n pa gen moun ki pou bakòp nou sa nou pa gen sifizaman de lajan nou ka bloke nan wout. Nou envite w tande avèk anpil atansyon kòman pakou lan. Pou m fini avèk detay yo, lè w fin rive, lè w fin kite Panama, w ap pran Costa Rica. Costa Rica avèk Panama tou kole. Ou ka peye, lontan se yo, se imigrasyon t konn al mennen w Costa Rica, kounye a se yo t peye kòb ou. Konbyen kòb ou ka peye? Ou ka peye yon 10 dola, eswa yon 15 dola, yon 20 dola, men 5 dola e pri nòmal la ye pou w rive Costa Rica. Lè w rive Costa Rica kounye a ou pral pran, ou pral fè yon tikè bis pou w antre Nicaragua. Donk, depi w tande yo pale de Nicaragua, Nicaragua se yon peyi trèt li ye, se yon peyi fòkè li ye. Ou te mèt te gen yon timoun 6 mwa nan men w, Nicaragua w ap peye nan imigrasyon an pou li. Donk, w ap peye, nan epòk pa m nan se 150 dola pa tèt. Timoun nan te mèt te fèk fèt, w ap peye 150 dola pou li. Donk, imajine w si w gen 3 moun, lè w rive Nicaragua, m panse kounye a l ka yon 180, e se yon 200 dola, m pa konn konbyen kòb li ye kounye a. Men pou chak moun Nicaragua peye, pri nòmal la se 150 dola l te ye. La ou kòmanse ap fè gwo depans la. Lè w fin kite Nicaragua, lè w fin kite Nicaragua kounye a la, ou pran Honduras. Donk lè w pral antre Honduras, pou antre Honduras kounye a la, gon ti wout apye ladann tou. Gon ti wout apye pandan inèdtan l ye. W ap mache pandan inèdtan. Donk se gid w ap bezwen la pou w sòti ansanm avè w lè yo fin mete w atè. Pou antre Honduras pou al mete w nan yon bis. E bis la t ap antre, e se bis la t ap antre Honduras ansanm avè w. Dèfwa, lè w pral antre Honduras, pou antre Honduras sa e pa yon bagay ki osi fasil li ye. Kote bis la mete w atè a, fòk ou bat ou kouri pou w gentan rive anndan, pou w gentan rive nan imigrasyon. Si w pa bat ou gentan rive anndan imigrasyon, depi chèf yo kwaze ansanm avè w, y ap arete w, y ap retounen w, y ap retounen w Nikaragwa ankò. Se poutèt sa, depi w wè bis la mete w atè Nikaragwa, fòk nou pa mache an foul, gaye kò nou pou nou bat pou nou gentan antre nan imigrasyon an. Lè yo fin rive nan imigrasyon an, yo pral pase yon kaye, w ap enskri non w. Yo ap di piske ou antre nan peyi a de fason ilegal Honduras, kounye a y ap fè w peye yon multa, an espanyòl yo di sa multa, an fransè, an anglè m pa konn yo di sa tax. E kounye a la, ou pral peye yon kòb ki evalye avèk sueldo peyi a ki egal avèk, kounye a l ka 200 dola ameriken. Sueldo Nicaragua li pa 200 dola, li ka evalye pou chak moun. Chak moun ap peye yon kòb ki evalye a 200 dola. Lè w fin peye li kounye a la, ou pral fè, ou menm ou pral, ou fin peye kòb sa ou gen lè se ou gen aksè nan peyi a kounye a la, ou pral fè tikè bis ou pou Gwatemala kounye a. Lè w fin fè tikè bis pou Gwatemala, lè w fin antre Gwatemala, Gwatemala gid ki pi bon nan moman an, e li tou, misye se yon kiben li ye, misye rele Pepa, se Pepa sa a li menm ki ka fè tout pakou ansanm avè w. Depi w fin rive ka Pepa oswa Alejandro, e 2 gid sa yo ki bay sèvis. Pepa, Alejandro e 2 moun sa yo. Pepa li menm li konn mande pa tèt ou peye 300 dola. Nan 300 dola ou ba li a, li ba w manje, li mete w, nèg sa yo gen anpil kay, yo mete w la, epi tou chak swè, chak a minwi nèg sa yo fè yon vwayaj. Yo mete w nan yon machin prive. Gwatemala tèlman anpil, ou ka fè, w ap fè, depi a minwi w ap kouri machin, ou ka rive nan fwontyè Tapachula ki se Meksik la, ou ka rive bò zòn midi, e swa bò zòn inè. Men, w ap wè tout nan wout, w ap wè tout nan wout la, nèg yo ap fè dil avèk polis. Kòb sa lè w bay li, ou santi w bay li, se yon kòb ou bay, ou pa regrèt lefètke w bay li, paske tout kote nèg yo rive, polis ap brase yo. pou pa retounen moun yo nan men yo, nèg yo bay kòb. Jiskaske yo mete w bò dlo a. Men lè w fin rive bò dlo a kounye a la, sa w pral byen fè, kwake kounye a la, m gon moun nan imigrasyon ta pati la, li rele m, li, m te gon randevou ansanm avèl pou lòt bagay pa m m ta regle pou lòt moun Ayiti. Li di m konsa, rele m, li di m, Milè, monchè, e yo prevwa pou yo fè depòtasyon, pral gen depòtasyon ki pral fèt sou fwontyè a la wi. Donk, si w gen moun k ap vini, donk, ou ka ba yo nouvèl la, si w gen moun pa w, ou ka pale avè yo, paske tèlman gen moun Tapachula la, Tapachula full a moun, lè m di w rèd a moun nan, Tapachula pa gen kote pou gouye kò ou menm, donk, e lè w fin travèse dlo a kounye a la, si pral gen depòtasyon, depi yo kòmanse fè l, m ap fè nou konnen kanmenm, donk moun ki pa abòne avè m yo, m ka toujou fè nou konnen. Lè w fin travèse dlo a kounye a, evite moute yon sèl bis pou antre Tapachula. Lè w fin travèse rivyè a la kounye a pou antre Tapachula, konbyen kòb w ap peye pou antre Tapachula? Depi w fin travèse rivyè w Tapachula, w ap peye anviwon 7 a 8 pèso ki egal a yon dola ameriken pou antre Tapachula. Men kounye a la, w ap wè gen yon gid ki avè w la ki se Pepa li menm li pral remèt ou avèk yon lòt gid bò dlo a pou mete w lakay li de fason pou imigrasyon. Paske imigrasyon konn vin tann moun bò dlo a pou pa kite moun travèse. Ou menm kisa w ap fè? E ou menm ki entèlijan, si w wè yon ti e bis yo ap rele, ou ka wè yon premye ti taksi vini, ti taksi sa ka pran anviwon de 14 moun a 12 moun. Ou menm, ou ka chwazi pa al nan yon bis ki gen anpil moun, moute plizyè bis, de fason ke pou nou gaye kò nou. Lè twòp moun moute yon sèl bis, ou kapab wè yo annik pran bis sa, yo kanpe tèl bis, yo tou al nan imigrasyon ansanm avè l, yo mete moun sa yo nan prizon. Nan prizon mete moun sa yo, sa ka yo fè 15 jou, aprè 15 jou lage yo tou ba w rezidans peyi a. Men rezidans sa pa gen nasyonalite sou li. Konsa tou ka, si depòtasyon vini pou fèt, yo tou depòte w tou de Meksik. E konsa depòtasyon konn fèt la. Men, aktyèlman la, tèlman pa gen, menm kay pa gen espas pou kote pou anfèmen moun, tèlman Ayisyen antre. Donk Tapachula li menm, se youn nan eta k ap fè Ayiti 2 fwa edmi. Tapachula m ap pale w kote pil Ayisyen yo ye a, se la pou yo tann papye, yo fè 3 mwa la ap tann papye. Donk pou apre lè yo vin tann papye a pou vini anba isi a. Men ou menm ki entèlijan, ou menm ki entèlijan ou ki gen timoun avè w, ou fin rive Tapachula, ou konnen ke pwogram sa la ou bezwen antre nan Etazini pi rapid, donk m konseye w ou ka toujou fè l konsa paske depi w yon fanmi la, ou al antre ou al fèmen la, ou pa ka pran menm plis ke demi jounen anndan prizon pou yo pa mete w deyò. Nèg yo toujou ap vann ti kat anba isi a. Ou ka gon moun ki sanble ansanm avè w, ou lwe ti kat la nan men l, ou pran bis, ou vini, ou pa ret tann papye Tapachula, ou vini. Men ou menm ki pa gen timoun, ou oblije ret tann li. E sa tou ou ka fè menm mouvman an tou. Sa e yon fason pou nou retire tèt nou, ou ka lwe yon ti kat, ou pran yon bis. Lè w ap sot Tapachula pou vin kote m ye a Tijuana, ou fè 4 jou a 5 jou nan bis. Men tankou mwen menm nan kat pa m nan mwen menm, ou konnen ke sa m t ap vle di nou tout sa tou. Tapachula se yon zòn, depi ou pa gen rezidans, ou pa ka pran avyon la. Tankou mwen menm si m pral nan anwo a, m gen rezidans. E ni tou m gen bon, m gen lòt bon pyès nan men m toujou. M annik pran avyon, m pa gen difikilte, paske tout moun konnen ke Meksiken m ye a 100 pousan. Detay sa m pa pral bay yo. Men, depi w wè ti kat 1 an w gen nan men w, se bis w ap ka pran ansanm avè l. Defwa lè bagay yo tèlman cho, ou konn pran bis avè l, yo retounen w Tapachula ankò. Men sof ke sa m ap di nou an gwo an laj, si w wè ou menm ki Meksik, ou menm ki Chili, Brezil, si w wè w te ka pran wout la kounya la.